Bon, se yon peyi ki òd lalwa, e ou gen premye sitwayen vil Okap lan, Majistra Patrick ki gen kòb li nan men l, k ap defann pen l. Epi, men kite m di ke, se yon bagay k ap rive yon fen, donk, gon rezilta fòk li bay. Paske m di w ke, se yon, kòm ou tou touche pwen sa a, se petèt yon sipriz yo te vle bay avèk maestro an, e maestro a pa gen anyen ke l gen de sa. Èske maestro Richie pa ta pa merite sa? Li gen tout kalite, li gen tout merit pou yo te kapab onore l. Men yon bagay ki hors la loi, nou pa kab fè bagay pou n ap, se konsa pou nou prezante Richie. E pou Richie aksepte pran nan kou an tou. Men Richie gen merit yon pakèt bagay. Sa ke misye reprezante nan mizik. Men m pa kwè maestro Richie te byen konprann oubyen li sa te ekri a. Ekip lan te okouran paske Hervé Bastien gen sa 50 la fanatik bay Tòbo, Klass, nou gen Monas, nou gen ti mesye Paris yo, tout nèg yo bay kòb la pou fè kòb sa pou te lwe avyon. Rès kòb la nan men Hervé Bastien, avyon an pa lwe, nèg yo Ayiti. Donk, m pral vin avèk sa an detay e pou m eksplike l. Ou konprann? Mèsi. Sa toujou konn ale dosye. Bon, se sa li ye. Se dosye k ap mache. Gen bagay k ap fèt, e pa, tankou bagay foto, se pa Klass, e pa Klass, stati tou, se pa Klass. Moun yo gen dwa fè yon erè, bò kote pa yo. Tande, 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 tande. Gon bagay m wè moun yo etènize sou li sou kesyon w ap di m se pa Klass. Rantre Klass nan peyi a nou wè kote nèg y ap jete kleren, nèg y ap chanje boutèy, e tout bagay sa. Mwen m di, bon, tout moun di se kilti. Zafèm fè l wi Bèna. Padon? Zafèm fè bagay sa yo tou wi. Tout moun fè l. Tout moun fè l. Tout moun kapab fè l. Poukisa moun yo rale Klass? Zafèm fè l. Bon menm la Etazini Zafèm fè l. Tande, gen moun ki fè l an piblik, gen moun ki fè l an prive. Gen moun ki pa fè l, gen moun ki toujou fè l. Se sa. E pa la pwoblèm nan poze. Men sof ke lè w fè l avèk nivo sa a nan mitan piblik lan, donk ou di ke ou responsab. Se yon fòm de responsabilite ke li. E ke se kilti nou, ke nou, nèg yo desann nan peyi a, pa gen kesyon pou n ap di m se pa Klass. Kiyès ki te kanpe, ki travèse boutèy lan? Se Hervé Bastien. Donk, Hervé pa pral kòm manadjè djaz la pran responsabilite l. Kiyès ki te devan an? Se te chantè Edès Stanis Pipo. Kiyès ki te akote a? Se te Kalo. Kiyès ki te nan do l? Se te basis lan. Donk, se di ke se djaz lan. Atansyon. Lè pa egzanp, sa ke nèg yo ofri pou karenaj lan sou plas piblik lan, e pou yo mete, yo fè tonm sa a pou yo, bon, nèg yo antere Richie tou vivan. Men, kankou, menm jan w pale de peyi an, e lwa peyi an pa aksepte ke pou nou fè jan de bagay sa, men lè majistra a gen kòb nan men l pou l fè l, kiyès ki fè l? Pou yo fè l sipriz lan, majistra gen dwa pa t konnen. Lwa peyi pa aksepte sa. Tande, majistra. Wi, sa se nan, li nan konstitisyon an, li nan konstitisyon an. Wi, atik 7-1 nan konstitisyon an, yo pa admèt ke depi sou Duvalier te mete, ki te mete foto l sou monè nasyonal lan, yo di ke li pa nòmal nan dènye konstitisyon 87 lan. Donk li pa nòmal. Men lè w jwenn premye sitwayen vil lan bay dwa avèk yon bagay konsa, kisa w pral atann? Patrick gen kòb nan men l wi. Tout bagay peye li. Nèg yo fè yon bann deriv. Yo kapab pran nan menm demach la tou pa t gen okenn sipriz. Paske tout nèg yo te gentan konn sa k ap fèt la. Byen si. Lè nèg yo pran, lè nèg yo pran kle vil lan, yo pran kle vil lan, tande, tande. Tande, lè nèg yo pran, moun Okap Ayisyen k ap tande m la, nou pa ka kite dezyèm vil peyi a nan eta sa. Ti mesye tande. Ekip ki opouvwa a la aktyèlman Okap Ayisyen, selon detay ke m genyen, se yo menm ki te majistra vil lan, pral gen derapaj, yo deja gen 8 a 9 an kòm majistra vil lan. Lè w remèt kle vil la avèk yon sitwayen, pa egzanp yo bay Pipo kle an, se ta sipoze, li ta sipoze se te premye majistra ap remèt Pipo kle vil lan wi. Nòmalman. Men pa gen anyen dwòl pou ke sa fèt. Men se pa nenpòt endividi ki ka bay Pipo kle vil lan pou di w remèt li kle vil lan. Bon, ou pral mande a kèl tit ke yo bay misye l, men Pipo, yo ka bay Pipo kle yon vil, depandamman de relasyon, rapò ke l genyen avèk yon seri de moun, ba yo se relasyon ki fè yo, epi yo fè l. E yo fè l la pou, yo fè sa pou Wid, Wade, e basketè Miami Heat lan, yo remèt li kle vil Miami. Se majistra vil lan ki remèt li kle an. Bon, Wid, yo fè ri sou non Wid, tout bagay sa yo. Men, yo pa fè estati Wid kote yo fè yon tonm anndan son plas piblik pou yo mete l. Yo pa fè l. Yo mete l nan bò stadium kote l te konn jwe a. Yo mete l bò stadium nan, l grave nan stadium nan pou sa Wid Wade reprezante. Men jan nou fè l, bon, peyi Dayiti li menm pa dakò. Se plis lè yon moun mouri, yo fè bagay sa yo. Lè w mouri, yo kounye a tout glwa e onè ke w ba. Bon, gen bagay ki pi grav nan bagay sa. Pa egzanp, nou gen Ulick Pierre Louis ki mouri, youn nan gwo maestwo nò, nèg nò. Nou genyen Alfred Moïse nan bagay sa, yo jwenn ti nèg Alfred la nan bagay sa. E kòman misye rele ankò a? Sa ki Atlanta a. E kòman misye, misye se Moïse tou. E si yon moun sonje non misye, ban m non misye. E Moïse, Moïse sa ki Atlanta a, pitit Alfred Moïse. Alò, alò pou Alfred Moïse mouri, papa w, ou pa janm fè onore l yon jou, pote yon jèb flè sou tonb e papa w, Alfred, le grand Alfred Moïse, kounye a w bay kòb pou y al fè yon tonb pou Richie ki la. Yon bagay grav wi k pase la. Gen de timoun ou fè, se malè w fè met sou latè wi. Ari Moïse, Ari Moïse. Gen de timoun ou fè, pa gen anyen. Ou kwè ti mesye m yo ta fè m sa? Sa Ari Moïse fè la? Non, fò m poze tèt mwen kesyon, mesye. Bagay sa se yon bagay pou m sèvi. Mesye, pou Alfred, pou Alfred Moïse, non, se yon bagay kè sote li. Pou Alfred Moïse depi lò, w ap batay pou byen Alfred Moïse avèk Septentrional, epi pou Alfred ou pa janm mete yon bagay pou onore Alfred ki merite l e ki legalman ou kapab ba Alfred Moïse sa, alò pou Ari Moïse kanpe, ou di m Ari Moïse bay yon pakèt kòb, epi pou y al fè bagay sa ki hors la loi, pandansetan papa w ki te yon gran maestro, ou pa janm reflechi ak sa? Yon bagay grav wi. Donk fò m kesyone ti mesye m yo. Fò m mande yo, gen nan ti mesye m panse ki kap fè l. Ma kite kòb mwen pou yo pa fè m, mwen te kòb ki fè tout bagay. Ma kite lajan, m ap kite lajan m pou ti mesye pou m sèvis monchè. Paske mwen la mwen menm kankou Pè Gus mouri la, mwen menm chak ane la, m fè mès legliz pou li, ranje e tout bagay, paske pou sa papa m reprezante, papa m pa t yon atis, li pa t anyen. Èske w dakò? Men kounye a, pou Ari Moïse mouri, pou Ari Moïse voye kòb pou l al mete Richie li menm an valè e nan Okap Ayisyen, pandansetan papa Alfred Moïse ki gen menm tit de valè, kalite, on nèg konpetan, gran mizisyen de tou lè tan, septantriyonal, ou pa janm voye yon jèb flè sou tonm a Moïse Alfred. Epi kounye a la, pou w kapab fè politik, kounye a l fè bagay sa. Men bagay sa a, finalman, se, y ap dekonstwi l kanmenm. Klè, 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 klè.